Èske n sonje ti gason sa a ke lapolis matirize ansanm avèk kout bòt e menm rive prente zam sou li jou ki te 7 fevriye a, pandan l te gen gwo tibilans nan vil Pòtoprens avèk dosye revolisyon ki t ap fèt nan peyi a? Ou pral sezi tande se pou ki rezon lapolis ta bat ti gason an konsa e ou pral sezi tande se kijan ki fè li twouve l nan lari an depi 3 zan. Ebyen, li te gen anpil moun ke kè yo te touche yo. Yo t ap tag frè Luckson Zòn pa fè moun pou ke yo kapab di se kounya nou resi konprann mezi travay ke w ap fè nan peyi a. Se pou ke yo kapab evite jan de deriv sa yo ki ap fèt devan je nou an. Anpil moun te di, si toutfwa l gen yon manyè pou ke l kapab fè yon mirak, jwenn ti gason sa a, mete l nan òfelina a, jis pou ke l kapab epanye l de twomatis sa a ke l sot viv la, ebyen, jan ke anpil moun te swete l la, apre anpil demach, Frè Luckson rive jwenn ti gason sa a e li nan men l kounya, li pral fè tout pwosesis legal, menm avan ke li pèmèt li entegre anndan òfelina a. Ti gason an te kòmanse rakonte istwa l e sa te pèmèt gen anpil moun ki te emosyone. Li genyen 14 an, men l fè konnen ke se depi a laj de 11 an li twouve l nan lari a. Se grann li ki t ap pran swen l, men sa kapab touche w pou tande se kisa grann li ap fè pou ke l kapab okipe l la. E finalman, li pa ka pran swen ti gason an, li oblije pran lari pou l wè si l ta defann tèt li. Grann li gen yon ti komès ki se vann bwapen ansanm avèk tè moun konn manje a. Toutfwa, se yon bagay ki pa bay pou ke l kapab pran swen menm grann nan alevwa pou l ta pran swen yon timoun. Ou pral mande kote manman l ansanm avèk papa l, ebyen, li se òfelen de pè e de mè. Li pa genyen ni manman, ni papa. Se ta va yonn nan rezon ki pouse li pran lari a pou ke l kapab defann tèt li. Men sa pa anpeche, apre l fin fè tout jounen an nan lari, depi l fin jwenn sa pou l manje, li fè konnen l konn toujou al dòmi lakay li, lakay grann li, paske li gen yon matant li tou ki patisipe pou ke l kapab bay kèk kout men, men ki pa sifizan pou ke l kapab pran swen l. Li ap eksplike mizè l konn pase nan lari an, se pa premye fwa li sibi kou anba men moun. Li gen moun ki pi gran pase l ki konn ap bat li, li al pòte polisye plent yo, men l pa gen anyen ki fèt, yon bagay ke l te rakonte ansanm avèk dlo ki t ap soti nan zye l. Anpil moun pa t konnen vrè istwa sa ki te pase, ki fè polisye yo t ap bat ti gason an konsa. Sepandan ke nan jou ki te 7 fevriye a, li te gen gwo tibilans, jan ke nou te di l nan kòmansman videyo a, nan vil Pòtoprens, menm mouvman dechoukay te deklanche nan plizyè zòn. Nan zòn kote ti pitit la te ye a, se yon zòn ki gen yon makèt ladan l. Pandan ke li wè yon mouvman dechoukay t ap lanse, li te pwofite pou ke l te kapab fofile kò l anndan makèt la, pandan moun t ap rantre pou ke yo kapab pran bagay anndan makèt la, li menm li t ap bat pou l fofile kò l, si l ta jwenn kèk bagay pou l manje anndan makèt la. Sa ke li di li menm li t ap bat pou l plonje dèyè l, se yon pate ansanm avèk ji. Rès bagay yo pa te enterese l. Men devèn pou li, se li menm ki pi piti, ebyen se li menm lapolis rive jwenn nan espas la. Sa w tande a, gwo kout bòt nan tèt jèn ti gason sa a ki gen sèlman 14 zan e yo te prente zam sou li tankou se yon asasen. Pou le moman la a, li twouve li nan men Frè Luckson, zòn pa fè moun, ki ap fè tout pwosesis legal. Jan ke nou konnen l, avan menm yon timoun entegre òfelina a, fòk ke yo kapab fè de pwosesis medikal ansanm avè l, paske lè yo soti nan lari a, anpil nan yo, yo te konn fimen, itilize de sibstans ilegal. Anpil nan yo, vi yo kapab menm gentan kontamine ansanm avèk de maladi seksyèlman transmisib, tankou VIH ansanm avèk anpil lòt ankò. E l kapab genyen kèk maladi ki pi lejè ke sa, men toutfwa, li nesesè pou ke yo kapab verifye chak detay menm avan li entegre zòn nan, pou ke yo kapab konnen se kijan yo pral konpòte ansanm avè l anndan òfelina a, si toutfwa l ta va gen yon bagay pou lòt timoun yo pa anvayi ansanm avèk sa k ta va genyen an. Pwosesis sa a, yo fè l pou tout timoun ki ap antre, se pa paske yo di yo gen anyen, men se yon prevansyon ki fèt jiskavan ke l ta va gen yon deriv konsa ki pase, pou ke yo kapab wè l avan pou anpeche sa fèt.